Aslè menm. Aslè, sa se sèl mache nan dèyè fanm, depi wè fanm. Oh, men l ap pran kout fanm. M pa konnen menm, depi lòt jou gon randevou ansanm avè mwen. Enben la vin kote mwen, li konnen m la pou kont mwen, tout ti travay se. Yo, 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 yo! Oh! Sa misye gen l ap pale anpil konsa menm? Ah, monchè, ou Sa gen menm, DG? Ah, ou konnen. Sa gen menm? Ou konnen, granmoun nan la, granmoun nan la. Sa pase, gad ti granmoun misye. Sa gen, sa pou al fè manje menm? Monchè, pou m al fè manje, pou m al bouyi. Ou konnen m la pou kont mwen, m pa gen moun ansanm avè m la, m pa wè si m a bouyi. Yo, an palan de sa menm, ou sonje de ti fanm nan m t ap pale a menm? Enhen. Monchè, m jwenn yon fanm pou ou la, baz. Men, ou konn kòman bagay yo ye, fanm sa yo, e fanm ki renmen kòmsi yo ap ba yo dyalòg. Pou m esprime m. Egzakteman. Men monchè, ou konnen m ka esprime m, m ka esprime m. Sa vle di, fòk ou jere tout bagay. Men, m ap al dèyè l, li menm m ap lage l nan men w, apre sa m pwale. Epi apre w a tounen vin chèche l. Apre m a tounen vin chache l. Enben m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Pwoblèm, kounya si fanm nan vin al w ap dòmi nan men w. Non monchè, l ap wè ka sitiyasyon an kouman ye la, l ap wè se pou li pase m pa gen fanm, se ti joumou m ka bouyi. Men non sèlman piga w vin fè m pran wout avèk bagay joumou sa. Non, non monchè, non monchè, oh, oh. Lè w byen gade menm li menm li ka manje yon tranch. Pa gen pwoblèm. M pral tcheke l la epi sa k tonbe m ap tou vin yon fwa. Ok, ok, ok. M ap tann ou, m ap tann ou. Se prèske jodi a jodi a ki te genyen wi. Mwen vin nan menm mwen vin nan Sa paske m vrèman santi m pa gen anyen nan men m non. Wi, se ki? Oh, se ki la, sa? Oh. Sa k pase, sa k pase? Sa fè lontan m pa wè w wi, Sandra. Ou konnen, mwen la wi, m poze m pa wè w lontan. Ah, ou konnen n ap poze, men n ap brase lari a. Oh, sa k pase? M panse depi w pase la, se yon bagay ou gen pou mwen. Ou deja konnen, monchè. Sa w di m la? Kisa w gen? Ou konnen ti granmoun nan m t ap pale w la? Li di la, l pral mennen w kot misye. Ay di m ap sèlman rive. E ou menm e fanm ou ye. Men ou konnen m s on moun ki pa renmen sèvi avèk nenpòt moun baz. Depi ou mennen m bò kote l fò l ka vide l avèk mwen. Non sèlman li vin nan sans ou, se ou pa nèg mare, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di mwen m la pou m brase lari a pou m chache. M pa bay chalè non baz. Paske kote ou konnen depi kenpòt mouvman sa yo m ap jere. Mwen pa chalè, n ap touye yon fwa. Ale pa gen pwoblèm non baz. Ale pa chalè non. Vin la, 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 vin kote m la. Ti zagri bay wi, ti zagri bay wè l ap pale ki fè wè pou pa vin pale. M pa ka gen randevou ansanm avè moun. Lè w gen randevou ansanm avè yon moun, moun nan di w l ap vini kounye a, li pa janm vini. Yo, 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 yo. Ou konnen mwen renmen nèg serye m ye mwen menm. Sa vle di depi m pale yon bagay, tout bagay ok. Bonswa. Se mesye Willy. Willy sa. M te gentan ba w tout konsiy deja. M te gentan di w m ap vini, m ap lage moun nan nan men w, tout bagay yo se ou k ap fè yo. Sa vle di mwen menm ou konnen, m pa ka ret la pa pou. Sa vle di nou mèt jere may nou, talè n a di m sa k tonbe. E pa chalè non, mwen m vire. M pa gen chèz la, w ap fè chita la. Jere may nou. Ban m bon metòd pou jan m fè. Se mwen, lakay mwen, m pa manje avè moun. Non, se pa chich non, mwen konnen ki sitiyasyon ki konn ye. M pa manje avè moun. Se tankou n ap kwit yon gòdèt diri. Alò, ou bezwen yon moun ki pou viv nan kay ansanm avè w? Wi, men fò. E pa jan de bagay sa w viv nan kay ansanm avè w. M gen kay mwen, m p ap janm renmen kay mwen. Menm si w deside viv nan kay w la. Enben m pa gen pwoblèm, m ka jwenn ou. Epi tou, jan w gentan di konsa, se w achte yon gòdèt diri. Non, men fò, non, men fò m pale w kijan m sèvi. Oh non. Si m achte yon gòdèt diri, se la, e la m ap vin avè w menm. M pa konnen si w santi sa m ap di w la, m pa konnen. Si gwosè joumou sa w bouyi l, w ap bay moun ladan l? Non. Tankou joumou sa, si w fann li gwo tranch, l ap ba w 4, si w fann li piti, l ap ba w 6 tranch. Nan 6 tranch la, w ap mete 2 nan, w ap mete 2 bouyi. Moun ki bò ye? Koute non, w ap mete. Talè, moun ki bò ye, moun Okay? Enben, di m nan palan m, fò w wè se moun Okay m ye. Lè w mete 2 tranch bouyi, w ap ban m yonn edmi. W ap pran demi bouyi. Ou tande? W ap ban m yonn edmi, w ap pran yon demi bouyi. Ok, e pa dèyè sa m, e pa dèyè bagay sa m. Ou pa gen madanm? Bon, non. Ou pa gen pitit? Non, m poko, m te pase yon ti fanm deja. Pandan m te gen ti fanm nan, dèfen grann mwen te mouri, te kite yon bout kiyè pou mwen, pou m te manje nan ansyen kiyè yo. Lè l a prale, li te pran. Sa vle di, li te nan kay ansanm avè w? Wi, li te. Genlè w sanble w kou rèd. Non, m pa kou rèd non. M pa kou rèd. Epi tou, e pa bagay sa m vin diskite avè w, bay joumou, bay sa, w pale a madanm. Wi, ou konnen, e nan lavi a, nou menm se deplimen nou ye nan lari a. Men fò m pale w tou. Non, m pa dèyè bagay sa. M pa ta vle w deplimen m. M jis, kòman deplimen w la? M jis, jèm nan la m pa bezwen moun pou m viv nan kay ansanm avè m. M jis ap viv chache lajan. Ah, ou bezwen moun ki pou tchake. Epi tou, jan w ap pale sa, menm ke m ta gen foli plase, m p ap plase avè w. Si m bouyi yon gwòsè janm sa pou m ba w yon edmi, pou m manje demi bout, si m achte yon gode diri, se pa sa la. Sa vle di si m ba w, enben si m ba w 50 goud, si m ba w 50 goud, ou kwè manje lakay ou pou kont ou, ou p ap di m ladan. Mwen gade figi mouche a, w ap fè m leve wi. Kòman sa m 50? Non se la m ye avè w menm, se la m ye avè w menm. E lè m ba w lajan sa. Ou konn ti telefòn nan? Wi. Depanse 300 goud, 400 goud. Se 50 goud w pral fè pou mwen. Sa vle di w ap sanble moun 50 goud? Sa vle di, ou bezwen pou fonksyone, fonksyone ou bezwen pou fonksyone. Enben, konbyen fonksyon an ye, konbyen kòb la ye? Epi tou m pa gen bagay sa ansanm avè w. Jan w ap pale la, ou pa menm sanble yon moun ki gen lajan. W ap pale m de 50 goud, se 50 goud. Ah, se granmoun m ye, m gen ti kòb, m gen ti kòb m mare, m gen ti kòb. Ban mwen. Ban mwen. Non. M pa ka ba w, wè. W ap di m konbyen n ap fonksyone pou m konnen. Ou mèt ban m 3000 goud. Bon, e paske m wè w byen kanpe, m pa konn si se pou geto ou ye. Geto ou ye paske ou konnen geto ou mèt ou gen bèl koulè geto a pa dous. Gen rezon w pa konn pale, se yon moun ki manke dan. Geto yo rele, figi mouche a, w ap fè m joure w wi mouche. Enben, si w pa dous, si w dous, ou tande? Depi w dous. Pase m ap ba w 500 goud. 500 goud pou m fè kisa? M ta fout ou yon kalòt wi. Gade kaka. M di ba, fè w kado 500 goud? Sou moun, m pral kot zanmi m nan vle, m pa janm frekante manje de bagay tankou. Kote w pral la si ou pa pran 50 goud la w bouyi joumou gason kourèd. Gade figi mouche a k ap di konsa. Ey, ban m di w. Ou wè premye fwa m jwenn de, m pa konnen. Kòm ou tèlman kourèd ou pa gen fanm nan kay ansanm avè w. Gade, m pral wè, m pral klache l pa janm tip de moun konsa. Gade m pral avè w, gade figi mouche a, ti babi tankou ti figi chat. M ale tande, grimas. M kòmanse granmoun m pa ta vle w kase senti m. Ban m di w, 50 goud la, 50 goud ou genyen an. Gade, ou wè tèlman de kalo, e pa de kalo non, genlè tèlman w manje joumou. Moso joumou. Gad figi w. Ban m di w. M ale tande. Ti grapyay. Gade figi mouche a. Se konn ou pa konn bouyi diri avè l avèk joumou pou manje. Lè pou ka chanje koulè sou moun. Gade figi l. Enben, non, ou pa ka ale konsa non, paske se asepte moun fò w chanje. Non, m pral jwenn ansanm avè l. Tèt chòv ou a. M pral jwenn ansanm avè l depi pou m ka kase l, depi pou m ka avèk 50 goud pral bouyi joumou pou manje. Enben, si w pa renmn m, ou pa renmn m, ou pa renmn m. Bliye m gen randevou avèk Lady a, mesye gade radòt mesye. Bliye si m pral chache l. Gad mesye. Tèlman lwen la tou. Ah. Astè, m wè la m vrèman pa danse. Sa pase, sa pase. Sa gen menm. Ou resi fè m kwaze avèk yon moun ki enève m. Sa misye fè? Mwen pa jwenn avèk ti granmoun sa avèk tèt chòv li a, la yon gwòs yon joumou bò kote l, l ap di m lè m bouyi joumou an. Oh, ou te di w ap mennen fanm ba li pou l plase nan kay? Monchè, e pa bagay plase sa, m te di moun nan pa Li di m konsa ke manman l te ba l yon bout kiyè, l te gon fanm li te. L ap pale m yon bann bagay, m pa ka konprann. Lè m bouyi joumou an, si m fè 4 tranch, pou m ba li edmi pou m manje demi. Ki radòt sa misye al di la, mesye? Wi, men. Epi l ap pale m si ban m 50 goud. Kote w jwenn avèk mesye sa? Talè, talè, m pral kote l. Ou mèt jere mari w, m ap jere tout bagay. M pral kote l, m pral kot misye. Ok, ale. Manzè, èske bon toujou bon? Lè m pale nan santiman, li ri. Oh, èske bon toujou bon? Men, li sanble avè yon manman deplimen. Yo, sa w fè la menm? Kouman? Ki kaka sa w fè la? Èske fanm nan pa di m eksprime? A monchè, m mennen yon fanm ba ou, fanm nan di m konsa ou wi w ap pale l afè l bagay jòmou, si jòmou fè 6 tranch, si jòmou fè 6 tranch pou l bouyi 3, pou l ba w moso, pou l pran moso pou l ba w youn edmi. M pa dwe pale, se an se pou li pran jòmou. A monchè, men nou pa wont monchè. Ou fè m wont, monchè, ou blaze m. Depi avan m vin a fanm nan, m gentan di w konsa, men kòman pou jere tout bagay. Se konsa nou di nou konn koze ak fanm lan. Ah, monchè, men ou blaze m. Sa vle di depi nou gon ti monnen nou ba fanm lan, li lale. Nou pa ba fanm lan koutim pou konnen kijan nou sèvi. Sa vle di, bagay, menm afè pòt diri m tande w al pale. Wi, se pou m pale. Sa vle di lè w manje, piga al bay moun bagay. Non, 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 non. Ah, monchè, depi sou jan m wè w t ap fè a, monchè, m te. Ey, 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 ey. M te gen dwa fè w ta fè m wont, monchè. M ta kraze tout jòmon, e nan tèt ou m ta kraze jòmon an menm. Kouman pou m te fè ankò? Ah, monchè, ou fè m wont, monchè, ah. Bon, pou jan m te kwè nan ou, ah, monchè. Epi kilè se voye w te voye? Ah, monchè. Fanm lan yon manman de plim li ye. Se ou ki te voye fanm lan. Ou ki te voye l. Ou wè fanm, ou wè zanmi. Yo pa dwe, ah! Kounya m wè ki nèg ou ye. Sa vle di voye dèyè fanm lan pou vin deplimen tèt mwen. Non, non. Men sa li pap kapab. Oh, hey! Baw! Mezanmi! Ann fon vire papa.